Yè swa, mwen ekri mennaj mwen 3 bèl sms. Nou konn sa l di m mesye? Oh baby, ou fè m renmen w anpil. M garanti w, oparavan m te konn damou, men se ou se premye moun ki fè m damou nan nivo sa. Ou prèske fè m fou. Tèlman w fè m panse avè w, ou fè m renmen w twòp. Nan kè m di, ah, m konn kijan pou m fè yon moun damou m. Ebyen m pral montre w kòman pou w fè l damou. M pral ba w 6 bèl sms, 5 bèl sms an swa, eskize m. Men premye alfa a. Baby, nou ansanm, se pa yon aza, se pa yon foli. Se jis paske sa te gentan enskri nan desten nou. Tu es tout ce qui fait de moi une personne heureuse dans ce monde. Je t'aime baby. Waw. Ban m repran l pou ou Alpha. Bebe, nou ansanm se pa yon aza, se pa yon foli, se jis se paske sa te gentan enskri nan desten nou. Tu es tout ce qui fait de moi une personne heureuse dans ce monde. Je t'aime. Sa se yon bèl sms ke nenpòt moun ki nan volan ta sipoze tande l. Men yon lòt ankò Alpha. Bebe nan mwen, ou fè yon meyè andwa kote ke n ap jwenn tout bèl moman nou yo kache. Je t'aime plus que tout ce que je sais que tu es ma meilleure. Tu es ma personne préférée de tous les temps. Je t'aime. Waw! Gade yon bagay, ou di fanm nan konsa nan ou ke li fè yon andwa, li kreye yon andwa kote ke tout bèl moman nou pase ansanm yo kache. Epi ou di fanm nan konsa ke li se fanm prefere w. Se tout. Waw. Yon lòt ankò Alpha. Bebe, nan mwen, ou konsome tout enèji ke m posede. Mwen santi m beni pa Dye gras a yon richès rare tankou w. Mwen garanti w, mwen pap janm kite w ale bebe. Je t'aime. Mesye o. Bon, ou konn gen yon fanm nan vi w Alpha, ou konn pa ba l enpòtans, ou konn pa janm montre ke li enpòtan pou ou. Sa konn vin fè ke yo, li enpasyante, sa konn vin fè l ke li santi ke li pa gen plas li nan ou, paske ou pa janm di kijan li enpòtan. Ebyen avèk mwen menm pa gen bagay sa, men yon lòt ankò Alpha. Bebe, mwen ka pa moun ki pi ere, ki pi chanse, paske m gen yon. Sèlman mwen konnen kòman ou te retire m nan tenèb. Men se yon sèl bagay mwen gen pou m fè, se kenbe w pi pre m pou toujou e a jamè. Bon, ou konn, bon stil de sms sa, li pa fèt pou yon moun ki vakabon, yon moun ki renmen fanm, paske se yon sms m mèt di dènye pati a, se prèske yon sèman l ye. Nou wè sa m di nou an, m pap mize sou li, ann antre nan yon lòt ankò. Bebe, mwen te toujou di Dye, m ap rekonesan anvè li si l fè m kado yon fanm tankou w, si l fè m kado moun pa m nan. Bebe, m ap fè w konnen ke ou pa sèlman fanm mwen, ou se totalman, eskize m, vi lanmou m. Je t'aime baby, ou se totalman vi lanmou m. Bon, kisa nou panse de mesaj sa yo? Èske nou pa panse ke yon fanm ap renmen mesaj sa? Wi, paske mesaj yo bèl, yo pwisan, yo efikas. Se pa tout gason ki ka ekri yon fanm yo, men nou menm nou jwenn posiblite a, se fè l, ok. Bon, m pa bay anpil sou TikTok non paske nèg yo plenyen, yo di konsa ke lè m bay yo, lè m bay mesaj yo fanm yo wè yo. Se sa fè m kreye chanèl YouTube mwen an pou nou menm alfa m yo, gason yo al swiv mwen. Men non an ki se ADS Julien. Moute sou YouTube, make ADS Julien, w ap jwenn chanèl la. E la w ap jwenn tout videyo yo poste. Kòman pou koutize yon fanm, kòman pou bon sou li, kòman pou koutize zanmi w, bagay sa yo, kòman pou fè choz avèk yon fanm. Ah, pa bezwen fin pale w. Sèlman, m garanti w ke depi w al sou YouTube w al abone avè m, w ap jwenn tout videyo. Ok? Ale non, ADS Julien, YouTube la.